Mes amours, si ou se yon moun ki gen anpil grès nan vant ou, nan kò ou, jodi a mwen pote ti ji natirèl sa a k ap vrèman bon pou ou. Nou kapab remake tout fwi ke mwen genyen yo, mwen genyen pòm, mwen genyen kawòt, mwen genyen sitwon, epi mwen ajoute yon ponyen epina. Pa bliye ke pòm nan li menm se yon fwi ki vrèman gen anpil vitamin, anpil mineral, li pa gen anpil grès ditou, li gen anpil fib ki pèmèt ke li vin yon netwayan pou òganism ou. Li kapab mete tout toksin deyò. Kawòt la tou ki vrèman bon pou li netwaye entesten ou, sitwon an tou ki vrèman bon pou sa. Ok. Epi mwen ajoute ponyen epina la ki kapab anviwon 7 a 8 fèy epina ki pral pote anpil fè nan ji sa ke nou pral prepare a. Ok. Pa bliye pou ou byen lave fwi ou yo, byen lave men ou, byen lave tout sa ke ou pral itilize pou fè ji yo. Kounya la menm nan, mwen rache l an peti mòso. Pòm nan mwen sèlman retire grenn yo. Si m te genyen pòm vè la, se li m t ap plis itilize. Se paske m pa jwenn li, donk si w jwenn li, mieux vaut que ou itilize li, li genyen plis pwopriyete toujou. Donk, kounya mwen jis mete yo nan blendè epi mwen pral ajoute yon bon kantite dlo. Ji sa pral fè m tout yon semèn. Ok, l ap fè anpil ji e chak maten mwen pral bwè yon vè ji. Jan ou kapab wè l la, mwen pa ajoute sik. Mwen pa ajoute sik, se zewo sik, zewo sik. Se pòm nan mwen kapab di ou ki ap fè li gon ti gou dous. Ok, se pòm nan ki ap fè l gon ti gou dous. La, mwen blende l, epi apre sa, an dènye lye, mwen ajoute sitwon an. Etan done ke mwen pa t mete sik, se sa k fè mwen pa ajoute twòp sitwon, m mete yon sèl grenn sitwon sèlman. Ok. Donk, lè ke ou fin mete sitwon an, ou brase ji w, ji w gentan prè la. W ap jis mete li nan frijidè, epi chak maten, ou bwè yon tas ji pou kapab ede w a elimine tout toksin, tout grès ki nan vant ou, ki chita nan vant ou, nan kò w. Ou kapab ajoute glas lè w ap bwè li. Li p ap fè l anyen ditou. Donk, se konsa, mes amours, pa ezite fè ji a pou nou kapab brile tout vye bout grès ki nan kò nou, ki pa bon pou sante nou. Abòne ansanm avèk chanèl la. Pataje videyo a, epi n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!